epi moun ap pwofite vi a an menm tan yo manje bon pla peyi a. Y ap manje bon jan pla peyi, epi y ap pwofite bèl vi. Bèl vi avèk bagay ki ansestral, mesye. Charles, Charles, ou soti Kanada, ou fèt Kanada, se sa? Non. Ou fèt Ayiti? M fèt Kebèk. Ou fèt Kebèk. Moun lòt bò, Kanada se Kanada, Kebèk se Kebèk. Se Kebèk, se Kebèk. Paske Kebèk se la k moun yo pale franse. Ou soti Kebèk? Yes. E ou vin vizite Kap Ayisyen? Se sa menm. Ou vin chèche yon bèl madanm ou gen? Se sa. Ki ka viv Ayiti? M vin vòlè yon moun. Ou vin vòlè yon moun. Se sa menm. Se kòman ou wè fò sa? Yo rele fò sa. Charles. De tout kote, m pa konprann poukisa yo pa enstale tab pou moun ka chita, epi menm mete yon dwa de pasaj, ke yon ti 10 goud pou amelyore ankò, mete m pa konnen, tòch, bagay, pou lè se lanwit, ou ka klere, bagay sa yo, paske se tout bote. Se tout bote. Wè, epi yon ti bagay, tankou ou te di pou kite sa pwòp, yon ti bagay pou resiklaj, bagay triye, e plastik, bagay òganik. Madam Charles, bonswa. Sa se Madam Charles. Charles vini Okap. Li vini lakay mwen atravè Airbnb. Epi mwen menm m ap gide l nan sit touristik de Cap Haïtien. E Charles santi li kontan. Sa se yon bagay ke yo pa montre d'Ayiti. Yo pa montre sa. Non. Yo pa montre sa. Sa yo montre se moun voye wòch, boule machin. Sa yo renmen montre sa. Yo montre movèz imaj d'Ayiti. A tour de rôle. Yo pa montre bèl sit istorik konsa. Se sa. Sitou an tan pou peyi a difisil, gen mò de Jovenel, epi gen tout tan moun k ap fè efò, gen nèg k ap fè efò. Non, m pa konnen. M konnen moun k ap eseye. Konnen moun k ap eseye. Paske san sa yo t ap mete sa an plis valè. Chèz pa byen. Ou wè jis son lanmè. Epi m gentan m santi m byen. Ou wè nou te nan lavil la, nou te jwenn chalè anpil nou la. Epi.